plis e an detay. Toujou nan kad tranblemanntè ki pase nan Nip, ki pase nan Grandans, ki pase nan sid peyi Dayiti, ebyen, sitiyasyon an toujou rete de mèm. Gen nan kèk zòn kote ke moun yo ap plenyen, viktim yo ap plenyen pou zafè èd ke yo pa jwenn, anpil moun toujou anba dekonb, ebyen, y ap mande kote pase otorite nan peyi Dayiti, nan èpòt entènasyonal la, nan Pòtoprens, ebyen, èd yo pa sispann ateri. Lè n pale de èd yo pa sispann ateri, se ke avyon yo pa sispann poze. Kounye a la, jan n ap gade a la, se Costa Rica ki yo menm ki gentan, avyon Costa Rica yo gentan, ki gentan pote èd imanitè pou viktim tranblemanntè ki nan Sid, ki nan Nip, ki nan Grandans. Ebyen, jan n ap gade a la, nou wè anpil aktivite, ebyen, se toujou moun pwoteksyon sivil yo ki la pou resevwa èd sa yo. E si n ap gade byen la, kounye a la, se avyon chilyen an ki debake, e gouvènman Chili a li menm ki voye èd imanitè pou kapab ede viktim tranblemanntè ki pase le 14 out 2021 an nan peyi Dayiti. Gran Sid touche, Grandans touche, e Nip touche. Jan ke n ap gade a la, nou wè anpil kagezon, nou wè anpil, anpil aktivite nan èpòt la. Ebyen, etranje yo menm, yo te tyen aske pou yo pote èd yo bay peyi Dayiti. N ap gade, se anbasadè, w ap gade anbasadè chilyen an menm ki debake, ki vin siyen, jan n ap gade a la, ki vin siyen fòmilè nan men sòlda chilyen an ki resevwa yon pati de kagezon ki antre nan peyi a pou viktim tranblemanntè yo. Ebyen, jan ke w ap gade l la la, w ap swiv aktyalite plis e an detay. Si w poko abòne, fè sa kounya. Al anba ekran an, peze bouton abòne a. Swit, peze bouton notifikasyon pou w ka gen tout son daktyalite k ap vin jwenn ou isi kou aletranje. Ou menm ki Chili, Brezil, Lafrans, Kanada, ebyen, se aktyalite plis sou platfòm YouTube Radio Télé Éclair, platfòm nimewo 1 nan, pou pa sispann ret konekte sou li. Si w poko konekte, ou menm fè sa kounya la. Jan w ap gade a la, peyi Dayiti an danje. Nou konnen ke se yon nasyon ki pa sispann pran katastwòf. Ebyen, nou sot sibi la, jan w ap gade a la, sot sibi yon tranblemanntè nan Gran Sid, nan Gran Sid, nan, dizon, nan Gran Sid, nan Nip, nan Grandans peyi a, ki bay yon pakèt moun blese, ki bay yon pakèt moun mouri jiska mentnan la. Gen anpil moun ki anba tant, e moun sa yo, byen souvan, lè ou tande gen èd nan peyi Dayiti, gen Linyon Ewopeyèn li menm ki gentan bay 3 milyon ewo, gen Linyon, bon, dizon, Nasyonzini ki gentan li menm depoze 8 milyon dola pou afè viktim tranblemanntè sa a. Ebyen, byen souvan, kòm nou te konstate l an 2010 nan zafè tranblemanntè ki te pase an 2010, ebyen, jiska mentnan la gen moun ki toujou anba tant, gen moun ki te toujou anba, wi, gen moun ki toujou anba tant, men yo toujou ap mande kote èd yo pase. Èske sèt fwa si nasyon sa ap gen chans pou yo jwenn tout èd ke etranje pote pou yo? Nou poko konnen, n ap swiv pou n wè èske se toujou menm karaktè yo, menm prensip yo, menm fòmalite yo, lè ke popilasyon an ap chache èd, y ap chache lajan, yo pa jwenn li, men n ap swiv pou n wè èske se menm bagay yo. Gen gad kòt ameriken yo ki toujou ap pote moun de sid antre nan Pòtoprens pou vin pran swen, paske gen de moun ki tèlman malad, jan ke nou t ap di l nan emisyon presedan an, menm manyen ou pa ka manyen moun sa yo, ou touche tèt li rele, jan ke nou t ap di l la, ou touche ponyèt yo rele. Ebyen, moun sa yo tèlman frajil, transpò a pa ka fèt terès, yo oblije fè l ayeryèn. Alò ke, ki ekstrèmeman enpòtan. Wi, nou nan èpòt entènasyonal la, e Toussaint Louverture ki nan Pòtoprens, w ap swiv kagezon k ap antre, se te Costa Rica, kounye a se avyon chilyen an ki debake, ki pote èd pa yo, pote dlo, pote yon pakèt bagay, medikaman, e se anbasadè Chili a menm ki te vin resevwa bagay sa yo kote l siyen pou l pran yo. Nou di w mèsi dèske w t ap swiv Aktyalite Plis e an detay. Ou sou platfòm number one nan, platfòm YouTube Radio Télé Éclair. W ap swiv Aktyalite Plis e an detay. Si w poko fè sa kounya, al anba ekran an, peze bouton abòne a, swit peze bouton notifikasyon pou w ka gen tout son daktyalite k ap vin jwenn ou isi kou aletranje. Nou di w mèsi ankò a yon lòt epizòd, ke Bondye beni w.